nou. Kòman nou ye? Kòman tout bagay ye pou nou? Tout bagay anfòm? Enben, jodi a, se jis ke mwen vin adrese nou yon bèl ti pwojè nèf mwen genyen avèk bèl atis la, epi nou pral depoze pou nou. M ap mande nou ki meyè fason ka ede nou grandi, se abòne, pataje avèk yon zanmi, yon fanmi. Pa bliye, eslogan pa nou, nou vin avè l 2022 a, fanm ki salòp pa janm fè mekòp. Sa se eslogan pa nou. Epi pa poze m kesyon. You know what I'm. Blaw fanatik yo, jodi a nou vin pote yon bèl ti videyo pou ou, pou nou, e wè granmoun sa la, se yon granmoun jèn jan l ye. Wè nan nou pote nimewo 1 an pou ou la, m panse ke wap satisfè depi ou pran swen ou gade l, pa ale san w pa gade l, fin gade. Wè yo konn bagay yo. Swiv ansanm ak nou, pral gen lòbèy. M pral parèt an chimè, you know. M rele granmoun nan rele m la, ou pa bezwen wè kèk fanm ki bay pwoblèm nan lap vin mande m enfòmasyon de fanm sa yo. M ap tann li vini, m pral fè kont avè l la. Bon, granmoun, bon granmoun, sa w t ap fè toujou granmoun? Monchè, afòs m kouri la m bouke. Sa se pa serye granmoun, ou mete m ap tann ou, m gen pwoblèm pa m pou m regle granmoun. Monchè, eskize mwen, ou pa janm chimè konsa. Monchè, yon ti enfòmasyon m vin mande w. Kounye a e kèk fanm ki ba w pwoblèm la wi. Monchè, gon ti fanm m ap koze ak li. I Ozetazini. Monchè, a chak fwa m ap pale ak li, li toujou ap di m konsa ke good night, goodbye, good afternoon. Monchè, m vin kote w, m konnen ou se nèg nan kanton an. Se yon nèg ki gen anpil konesans lekòl. M konnen ou try, ou pale anpil anglè. Wi, wi, wi. Monchè, m vin kote w pou w kapab ban m de twa ti mo. Lè l rele m pou m konvenk li. Ou bezwen mo pou konvenk li. Wi. Ou bezwen gen fanm nan. M bezwen gen fanm nan. Ou pral gen fanm nan. Se vre? Wi, ou pral gen fanm nan. Chè, gade ti bwa di bay bay angle sou fanm nan serye se tou. Lè, a vle di li di w bòn nwi. Eh, li di w bòn nwi. Kanpe, eskize wi. M panse se joure l ap joure m wi. Non, li pa joure w, li pa joure w. Li di w bòn nwi, bòn nwi. Ok. Ok. Wi, sa li di w ankò? Li di m good morning. Li di w bonjou, li di w bonjou. Ou ta renmen gen fanm nan? Oh oh. Apre li di m good afternoon. Ah, good afternoon, sètadi li di w bonswa. Kè! Bonswa. Dèfwa m santi m vèske wi, m panse joure l ap joure m wi. Non, li pa joure w granmoun, li pa joure w. Ou konn bagay yo. E pou gen fanm nan, fò w gen ti pawòl dous pou ba li, pou fè kè l kontan. Ou wè sa m di w la? Ok. Sètadi ou pa ka moute sou fanm nan konsa. Fò w bay fanm nan ti pawòl pou fè fanm nan dous. Ou wè sa m di w la? E, yon lè di m ankò, li di m konsa si m manje, m bliye kòman li di m, kòman yo di manje an angle? Oh, manje se eat. Eat. Yeah, manje se eat. Ok? Kòman di? Eat. Wi. Eat. Granmoun eat yo di granmoun. Eat. Eat. Yeah, eat. Ok. Ok. Lè w wè fanm nan, lè w rele fanm nan, di fanm nan I love you. Sa vle di, lè m di I love you, sa m di? Yeah, ou renmen l, ou renmen l. Wow! Wè? I want to be close you. Kèt, mesye. Di sa, granmoun, di sa. I want to be close you. I want to be close you. Close, close. Close you. Yeah, close. Yeah. I love you so much. Sa vle di, lè w di I love you so much, sa sa vle di? Ou di ou renmen l anpil, mwen renmen w anpil. Oh my, yon bagay li di m ankò, li di m konsa ke, oh my God. Oh Bondye. Ale sa w di yo, sa w di yo satisfè l, wè sa m di w lan granmoun. Li gon bagay li di m ankò, se di, God bless you. Bondye beni w, Bondye beni w. Wè, li gentan fè w santi ke w ap bon. E, kijan pou m di ankò, m p ap travay. I don't work. I don't work. I don't work. M p ap travay. Ok. M p ap travay. I don't work. Ok, kijan pou m di li bèl? You so nice, you so beautiful. You so pretty. Mesye, gade yon lang. Mwen, lè m ap pale ak li, l ap vin angle, angle sou mwen. Angle granmoun, angle. Wè, e pa angle, angle. Se angle k ban m pwoblèm wi. Wi, wi. Angle. W ap bon wi, w ap bon sou fanm nan. Ok. Sètadi, lè w wè fanm nan, gon jan pou ye granmoun. Ok? Gon jan pou ye, pale avè l, ok? Pale avè l, li menm l ap pale ansanm avè w, w ap gen fanm nan granmoun. Epi, gon kote rive di konsa ke I beautiful. Beautiful, m pa konprann sa. Beautiful, beautiful, sètadi se bèl, wè. Kèt mesye, sa vle di ke li di m, mwen se yon bèl gason. Wi, ou di w se yon bèl gason. Kèt mesye. You're beautiful. Oh my God! W ap di, you also baby. You are so nice. Enben, monchè, se sa k fè m renmen pale ak ou. Monchè, wè jodi a la, m ap pi fòt. Fò, sa fòt. Fò, fò. Granmoun, m pa gen ase tan non pou m pale avè w, granmoun, paske m gen yon pwoblèm pou m regle la. M ap tann ou lontan la, ou pa janm vini. w a tcheke m yon lòt lè. Monchè, enben, ban m di w, monchè, mèsi anpil wi, kounye a la ke m pral vide anglè sou li. Wi, vide anglè sou li. Si w bezwen plis mo toujou, vin kote m, epi n ap pran ti tan pou m jere w tout bagay. Ok. Enben, fanatik yo, se te ti bout videyo sa nou te pote pou nou. M kwè ke n ap renmen travay la. Kote w wè l ye la, li gen anpil konesans. Anglè a se brey brey. Menm si m pa pale anglè, li pale anglè. Tande? Ok, men sa m ap di nou, swiv ansanm ak nou jiska lafen. Nou pral lage nimewo 1 pou nou, abòne nou, pataje l.